Kòman nou ye tout fanmi, tout zanmi, tout gwo fanatik ki toujou la k ap sipòte nou, ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou ban nou yon like, ki toujou pataje videyo yo, nou voye yon gwo salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Se toujou ak yon plezi, toujou ak kè kontan pou nou remèsye nou tout paske nou vle travay la kontinye. Jodi a mwen pote yon gwo lejann pou nou ki fè anpil travay nan kominote nou an. Ou wè lejann sa zanmanm, ou mèt te soy ou pa ka pa konn mizik li. Son lejann kap travay depi lontan. Lejann sa, san pran tan, nou pral di w kiyès li ye. Nou toujou santi nou kontan lè nou genyen jan de moun sa yo, jan de lejann sa yo kap travay pou kominote nou an. E m vle nou toujou sonje, nou menm pa bò isi, nou pap janm tann se lè moun nan mouri pou nou met respè devan non anh, pou nou bay valè ke i merite pou tout travay ke i fè pou nou yo. San pran tan, li pa lòt lejann ke Locha Remy. Depi m konnen m fèt m gen lespri, m konnen m se Ayisyen, m ap tande Locha Remy. Locha Remy s on atis ki mete anpil lanmou nan chante ke l ap fè yo. Gen de atis nou genyen jounen jodi a, si se pa t lanmou ki t ap fè yo chante, nou pa t ap gen yo jiskaprezan. Locha Remy se yon atis, se yon lejann, malgre pwoblèm, malgre sitiyasyon, malgre kalamite ke l ap andire, sitou nan peyi nou, li toujou kanpe fèm, li toujou rete djanm, paske l konnen misyon rey se atravè mizik pou l geri nanm, pou l chache moun ki pèdi yo. Nou menm pa bò isi, nou t ap santi nou engra pou n ta pase, pou n pa ta met on remèsiman devan non atis sa ki se Locha Remy. Nou santi n fyè pou nou di w mèsi anpil Locha Remy pou gran travay ke w ap fè nan kominote nou an. E nou menm, nou pa fè lòt bagay ke vin remèsye jan de lejann sa yo, spesyalman Locha Remy. Ou te mèt te sa w ye a, ou pa ka pa konn Locha Remy. Ou pa ka pa tande mizik a Locha Remy. Ou te mèt te kretyen, ou te mèt te vodouyizan, ou te mèt te wadèvè sa i te ka ye a, ou pa ka pa tande Locha Remy. Men nou menm, nou pa vin pale de relijyon, pase chak moun fè misyon ra yo jan yo resevwa y. Se sa ki fè nou menm, nou pa chwazi pale de jan de bagay sa yo. Nou la pou nou remèsye atis yo pou travay ke y ap fè nan kominote a. Depi atis la ap ede nou chanje mantalite nou, l ap ede nou chanje mòd de vi nou, konpòtman nou, nou p ap pase san nou pa vin remèsye w. Nou p ap pase pou nou pa vin mete respè devan non w. Paske travay w ap fè a, anpil moun ka panse se yon travay ki piti, men nou menm, nou menm ki konnen, nou p ap pase san n pa remèsye w. Jounen jodi a, nou sipoze bat bravo byen fò. Nou sipoze met anpil, anpil, anpil gwo respè devan non atis sa, devan non lejann sa a, m ap toujou di nou, ki se Locha Remy. Nou fyè de ou anpil, anpil, anpil. Nou renmen w, n ap toujou renmen w e n ap kontinye renmen w. E n ap toujou priye pou travay la pa kanpe. Gen mizik yon atis chante, li gen dwa pa fè efè sou kò fizik w, men li chanje mantalite w, li chanje jan w panse, li chanje lespri w, epi aprè rès travay la ap fèt sou kò fizik la. E n ap toujou mande gran kreyatè a pou l kapab kontinye pwoteje gran lejann sa ak tout fanmi ay ki se Locha Remy, pou l kapab kontinye misyon sa ke li genyen pou l kapab ede nou atravè mizik. E n ap toujou kontinye koube nou byen ba pou nou remèsye, remèsye lejann sa pou tout travay ke li fè nan kominote nou an. N ap toujou koube nou, n ap toujou remèsye w, nou p ap janm bliye travay ke w ap fè pou nou yo. Se sa k fè nou menm pa bò isi, nou pa tann se lè moun nan mouri pou n fè l konnen tout gran travay ke l ap fè pou nou yo. Se sa k fè nou santi nou fyè, nou santi nou kontan pou nou met respè devan non atis sa, Locha Remy. Nou renmen w anpil e n ap kontinye renmen w. Zanman m rann nou yon sèvis, abone avèk chanèl la pou kapab jwenn lòt atis ke nou gen pou nou mete respè devan non y. Se pa pou sèlman jodi a, men se pou tout tan ak pou tout tan. Amèn.